Hello YouTube, sa k ap fèt, sa k regle, sa k tonbe, sa k poze. Nou konn sa li deja, se yon sèl moun ye, se Sofia Sokou. Kòman nou ye? Bonjou. E m ap pran se tan pou m remèsye tout abone m yo, e nouvo abone m yo, e ansyen abone m yo, mwen renmen nou anpil. Ti videyo m vin avè l pou nou jodi a, li pa tèlman long, li pa tèlman kout. Se kote m ap montre nou kote mwen koupe cheve m, ok guys? Nou pral wè kote mwen ap koupe cheve mwen e mwen vin tounen on gason. Damn, ti fi sa tèlman lèd lè cheve l koupe, e pa jwèt non. An nou gade avè m, an nou branche avè mwen. Si w poko abone, pa bliye abone pou chanèl la e pataje videyo a epitou la kite yon kòmantè di m èske cheve kout fè mwen byen. E kite yon kòmantè èske cheve kout fè mwen byen. So, ann ale pou videyo kote m ap koupe cheve m nan guys. Mwah! You see, sot nan ras ki gen bon cheve, tout wè sa ou pa gen, e se natirèl, li pa gen pèmanant. It's been like almost, it was like, it's been Cutting my hair. Hey guys, my mom is cutting her hair. My conditioner, so I did it for 3 minutes. Guys, Mommy, you have a boy here, Mommy. Go get me the small comb. You don't like it? No, I like the small comb so I can take this thing. Guys, she's cutting her hair. Oh no, I cut my natural hair too. Anyway, I cut the natural too. So anyway, you know, I cut my natural hair too. But I'm trying not to cut my natural hair. I just cut my hair. I just cut my hair. I just cut my hair. I got cookies. Good. Then I go Snapchat and send. You about to cut your hair like a boy. I just cut it. Why you put it in your bag? Stop. You put it in there, not me. I was gone. Put it in here. I just cut my hair. Mama, you could be a boy. No, I'm not. Yes, you are. Now what you cutting your hair for? Ooh, you look ugly. Girl. You look like a man. I look like a man? Mm-hmm. But I'm not a man. Yes, you are. You cut your hair. But my hair is cutting up because I put conditioner. You look like a girl. It's getting hard, Mom. It's for 3 minutes that I put it in your hair. Yeah, but it's getting hard. Just cut my hair. I did it, right? No, you did not. I did a good job. No, she did not. Yes, I did. Mommy, you just want to play games. I just cut my hair. Mommy, if you cut your hair, your hair gonna grow again. You know that? Yeah. It gonna get long. You gonna hate it. I'm gonna keep cutting it. You crazy. I'm not crazy. I'm still young. Yeah, I'm gonna be bald headed. Uh-uh. Got me messed up. I'm not crazy. Yes, you are. It's just hair. Hair grow back. Hair grow fast. I'm crazy. I'm crazy. I'm not crazy. Yes, you are. Cutting your own hair. I'm not crazy. Yes, you are. I'm not. Guys, I just cut my hair, you know. So, m pa gen tan pou m fè cheve. So, m oblije met sizo ladan yo. Apre sa, ap grandi, lè m ap benyen, m ap just konnen m pase yon dlo, m benyen, m savone kwè tason. Apre sa, y ap pouse ankò, right? Ah wè? Ok, lè w koupe cheve w pou kont ou w a konprann. Ok, I just m koupe cheve m. Vwala, m kite yo konsa la. M pa gen pwoblèm avè yo konsa, konsa. Depi m annik benyen m lave yo, mouye yo la. Gade, wè yo, yo mou, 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 mou. M pa gen pwoblèm, m free, m santi m alèz konsa. Cheve la, cheve m koupe. Yeah, come sit with me.